Hello, hello guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt? N ap di avèk tout fanatik nou yo ki sou chanèl Fake Guillaume lan. Jis, gen anpil moun nou konnen k ap tann dezyèm epizòd Desepsyon nan fanmi an. Dezyèm epizòd Desepsyon nan fanmi an, nou ap tann nan. Jis dezyèm nan te gentan prè deja. Men, ou konnen, montaj la k ap fèt la, aprè de yon seri de rega ke nou jwenn ladan li, jis nou oblije pa lage l. Li gen yon bann erè ladan l, nou oblije pa lage l, nou konsève dezyèm epizòd lan. E nou vle pote yon bon imaj pou ou. Nou vle pote yon bon leson pou ou jis nan dezyèm epizòd la. N ap di w pasyans, ou mèt pran pasyans. Dezyèm epizòd la, li nan wout, l ap vini. Nou mèt pran pasyans. Toujou kontinye abòne avèk chanèl la. Epi pa bliye, al sou chanèl Ronald Toussaint. Ou prale sou chanèl la, w ap abòne avèk chanèl Ronald Toussaint an, se la n ap jwenn tout epizòd lanmou nan fanmi an nèt. Sou chanèl Fake Guillaume lan, n ap jwenn desepsyon nan fanmi. E sou chanèl Ronald Toussaint an, n ap jwenn lanmou pou fanmi. E sa m vin di nou, nou mèt rete bòne, nou mèt rete branche, abòne avèk chanèl la, epi pow!